7 fwa 8. 94. Twa kalite w ap chèche lakay yon gason. Premye bagay la, kòk. Pral gen zen nan vil la. Poukisa w panse ale Pòtoprens Mibalè a inèdtan 30 minit epi retou lan 90 minit? Ah, kalkil sa m pa fè l non. Nan ki matyè w te pi bon lekòl? Syans sosyal se yon bagay ki enterese m anpil wi. Depi m lekòl, m ka wè sa tou nan apwòch mwen, nan mòd de vi mwen, tou sa. Bullshit yo ye. Bullshit! Yeah, bullshit! Yon mizik Belo ou renmen anpil. Lakou trankil. Leve yo, sa k domaje lè gwo blòk tonbe sou yo. Pa gen blòk ki tonbe sou ou. Kisa ou aprann de palman ayisyen an? De palman ayisyen an? Kisa ou aprann de palman ayisyen an? De palman ayisyen an? Yon pwogram Brothers Passi ki make w anpil. Lenbe. Premye fwa w t al nan manifestasyon, se te sou ki prezidan? Premye manifestasyon m se lè. M bezwen chay! M ap vini fanatik yo. Poukisa daprè ou Tonton Bicha pa chante nan kanaval Brothers Passi ankò? Li gen amidal. Oh mesye men Bicha vin chante hey. Non dread la m pap ka chante ane sa non m gen amidal. Jovenel Moïse ou Martelly? Kiyès sitwayen sa yo? Kouman yo rele ankò? What? Are you serious? Kouman yo rele ankò? Panse de Moïse Jean Charles. Son frè. Panse bagay la t ap rete konsa toutan pou yo. Men ok, nou fè kòb. Yo fè kòb sou tèt nou. Aprè dlo, kisa w pa ka fè yon semèn san w pa bwè? Dlo sèlman m bwè. Yon peyi ou vizite deja ou pa anvi vizite ankò? Jaden mwen. Vanessa Désiré, Solo, angaje, marye ou konplike? M panse ke m gon moun nan vi m. Met granmoun sou nou mezanmi. A ki laj ou te gen premye ti mennaj ou? Poze bon kesyon. 3 kalite w ap chèche lakay yon gason. Premye bagay la, kòk. Depi m anvi fè l, m fè l. Se vop vop ap fè moun pou yo. Echalòt ou zonyon? Zonyon. 7 fwa 8. 94. Poukisa w panse ale Pòtoprens Mibalè a inèdtan 30 minit epi retou an 90 minit? M pa konn bagay sa, sa sa vle di? Ok, je t'embrasse, bisous. Nou nan vil lan wi. Peyi Alexandre Pestion. Peyi Alexandre Pestion. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Ann ale. Kiba! Nou prè? Ok. Ok, je t'embrasse, bisous. Blan vin pale w. M pap di w anyen, se vre, men kote moun ou pe rele blan la? Life w ap fè? On live. Sètadi an dirèk. Fò w pran ansanm avèk tout jounalis sa yo pou w fè yon kòmantè. Se jòn li jòn, se pa mi li non. Paske m bezwen prezans tout jounalis sa pou m gade imaj la. Nou pral moutre w kòman sa ye, kòman evolisyon an ye nan Petyonvil, nan mache a. Koupe! Pran ansanm avèk yo pandan yon live 3 minit, yon videyo 3 minit. Dakò. 1, 2, 3, la, attention. Ok. Action. E aksyon. Action, action. M lage wi. Gon bagay k ap fèt anndan peyi an, m tande bank yo di, oh yo pa gen gou. C'est la cause par quoi tout a été causé, mais sans être causé par aucune cause. Èske goud la al Sendomeng? Mande yo, mande yo. Èske l al Ozetazini oubyen l al Chili? E pa nan bagay la w ye, sèt grann fanmi. Alò, al mande yo. Chak kote w ale m tande pa gen goud. Mwen m pa gen yon goud nan men m. M tande y ap di, ò, apati de mwa oktòb, e dola a pral monte. Swa nou ban m vil la, oubyen nou ban m tè a. Pa pale avè nou. E fò dola rive 40 goud. Pral gen zen nan vil la. Mesye bank yo te panse bagay la ta pral rete konsa toutan pou yo. Men yo gentan fè kòb. Yo fè kòb sou tèt nou. Men kòb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maten an, nou vin pale avèk mesye boujwa yo. Pa ankouraje kòlè pèp la. Mwen menm la deboule kawotchou! Mwen menm deboule kawotchou! Maten fò moun poze bank yo kesyon. Bon mezanmi. N ap big up Woodmack ki fè video reklam nan ki poko fin touche. Konbyen pi fò kounya la yo lage nan mande tou wi. Mesye fòm jwenn yon teknik bwòdè tou wi dimanch e pwoblèm ap mande cash app la. Ou ladanl tou? Maestro cash app cash app sèl. Si w renmen pèp la vre bal live la gratis. Si n pa bay cash app m pap ka fin peye moun sa yo m pral oblije nan mayon. Ou bezwen w entèprèt. Kiyès ki ka konprann sa l di a? Mwen ki son bon entèprèt m pa konprann anyen nan sa mesye a di an. M pral oblije nan mayon nan mawon aprè live la. Bondye di lè m te kreye w ou te nwa, m bliye w ou chanje. M son moun etchèmay la kijan e e e e si frè kijan yo di etchèmay? Etchèmay la chavire! Etchèmay la nou bezwen jan de moun konsa. Yo gen talan men yo devlope yon talan. M pral oblije nan mayon. Yo fin, men sa ke tchemay. Nou gen tout pwoblèm sa yo, epi sèl sa ki enterese Jovenel, se mache pran dekrè, dekrè a dwat a goch, nou nap dekrete, lap dekrete. Son makanda k t ap miyonnen l pou l manje. Kounye a lap fè dekrè pou kesyon masisi, madivin. Sa w di m la? Oh! Si Jovenel Moïse vle kontinye fè masisi, se son afè pèsonèl. Pòtoprens, 2 moun pa bo nan lari, 2 gason pa bo nan lari, frè pa. Si Martine Moïse vle fè masisi. Depi kèk mwa. Ça ne nous regarde pas. Fè respè nou, chak moun. E bon sa kou la pou move konsa. Li pa posib. Paske definitivman lè w gade Jovenel, misye sanble yon kòk ki pral kouri. Ou pa ka lage l konsa. M ap kouri, m ap kouri. Se lè nan fè nwa mwen pi souri. Alò, lè kòk la pral kouri, l on ti jan agresif. Ou wè l ap fè kèk bèk sou ou la, si w ka pran pye egare a kouri. Bagay la se sou yon 2 kann, 2 gidon ki lage. Non. Retire kò w, kanpe nan kò w.